Menm jan anpil nan nou ka konnen e menm jan anpil nan nou poko konnen, jodi a m plase m nan peyi Brezil, mwen nan Santa Catarina, egzakteman nan vil Xanxerê. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Gen plis pase 10 ane depi ki Ayisyen ap deboule, ap kouri ale kite peyi a, ale viv nan lòt peyi. E anpil ladan yo tou, nan deboule yo pase viv nan peyi Brezil, e kite Brezil tou antre an Repiblik Dominikèn, ale Chili, ale Meksik, ale Etazini. A vle di yo pa rete. Donk gon pwoblèm. Jodi a nou ansanm avèk yon sitwayen ki gen kèk tan ap viv nan peyi Brezil, donk ki pètèt konprann bagay yo mye pase m. Ou sou Enfòme pou Fòme e non pa m se Maestro Leroy. Se yon plèzi, jodi a nou pral fè yon ti pale ansanm. Kisa ki kòz e nou pral touche kèk pwen vi ayisyen nan peyi Brezil. Se yon plèzi, nou prale ansanm. Zanmi pa m, kòman nèg ye, sa k ap fèt? Maestro Leroy, se yon plezi pou mwen, pou m ansanm avèk ou aprèmidi a, e sou chanèl Enfòme pou Fòme, e ke yon gwo bout tonton salitasyon pou ou, kameramann nou ki pèmèt ke emisyon sa posib nan moman. E tout entènot yo, tou m voye yon gwo chapo pou yo ki pral gade nou, k ap bay like, e pataje e ot. Egzakteman Maestro, donk mwen menm mwen konnen non w se Maestro David, donk moun k ap gade la ta renmen konnen vrèman kòman w rele. Alò m se David Salomon Coeur, yon ti ayisyen natif natal ki renmen peyi l anpil e ke nan moman jodi a nou ap viv nan peyi Brezil, men pi gwo rèv nou se pou wè nou gon Ayiti ki te Ayiti dantan nou an. Egzakteman, Maestro David, donk, menm jan m sot entwodui l la, donk, sa fè plis ane, donk, petèt ou konprann bagay yo pi mye pase m, ke Ayisyen ap deboule, ap deboule, ap kite peyi a, prale, ou konn wè lè yon tè, lè yon lapli fin tonbe epi tè a prale, donk se konsa jèn ayisyen yo ap kite peyi a, yo pral viv nan lòt peyi, anpil de fwa yo pa ale avèk volonte yo, donk gon fòs ki pouse yo, e lè yo rive nan peyi sa yo, gon jan yo viv, donk fondman sijè a jodi a, oubyen fondman emisyon an, se touche kèk pwen kòman ayisyen e viv nan peyi Brezil, e donk nou pral fè yon bèl paralèl, donk. M panse ke chak moun ki pral gade videyo a pral konprann mye de sa nou pral pale la. M panse ke se yon plezi l ap ye. Bon, se wòl enfòme pou fòme e chèche enfòmasyon yo e pou pèmèt moun yo ka mye konprann bagay yo. E ke m panse se yon trè trè bèl emisyon e ke sila yo ki pral chita pou gade yo p ap regrèt ke yo te asiste yon emisyon parèy. Nou pral chache yon ti espas pou nou chita pou nou ka pi alèz, paske la nou sanse devan meri Channchele, nou devan meri a, jan w ka konstate. Donk nou pral chache yon espas pou nou chita pou nou ka plis trankil, pou nou ka plis alèz, pou nou elabore sijè a pi byen. Donk men kote w soti an Ayiti anvan menm n al chita? Alò m se ti nèg Okay. Okay. Ok, bon mwen m se ti nèg Ayiti menm, paske Ayiti a nan tout venn mwen. Ok, ok, ok. Egzakteman, n ap pran yon vye ti poz, n ap tounen toutswit. Egzakteman, nou tounen apre ti poz la. Donk, n ap salye pou fidelite w, donk ki te chwazi rete swiv paj la jiskaprezan. Donk, m ap enfòme w ke ou sou Enfòme pou Fòme. Non pa m se Maestro Leroy, nou avèk David Salomon, yon jèn gason k ap viv nan peyi Brezil, ki se yon vrè Ayisyen. Yo, nou pral fè yon pil bagay ansanm, nou pral pale. David Salomon, piske m te gentan prezante w deja, donk nou pral avanse. Donk, èske ou ka omwen fè yon vye ti pale pou ta di petèt, daprè ou menm, kisa ki pouse anpil jèn ayisyen ap kite peyi a pou ale nan lòt peyi? E ke m ap di bonjou Ayiti, Ayiti cheri. Sa m te konn tande y ap chante sou tout lèzonn lè m te timoun. Mentnan, koz politik, nou konnen n ap pran politik la sou tout fòm. E ke se politik ekonomik, sosyal e ot. E ke sa pral vin pèmèt ke Ayiti gen yon sèten dezekilib. Men, yon fè sèten, Ayiti p ap mouri, men l ap leve kanmenm. Alò, nan sousi, apre tout etid yon ti nèg fè ann Ayiti, e travay yo, yo pa valorize yo. Sa vin fè ke nan sousi pou n reponn avèk bezwen primè yo, nou oblije kite peyi nou pou n al chèche lavi nan yon lòt kote. E an menm tan tou, nou vin jwenn ensekirite a kounye a nan peyi nou, li vrèman anraje. Ok. Sa vin fè anpil moun, malgre yo se patriyòt, malgre tout lanmou yo pou peyi a, yo oblije, yo oblije pran chimen lòt peyi pou yo kapab chèche sivi yo. Ok. Donk, daprè David Salomon, donk sa se yon agiman petèt ki pouse Ayisyen yo soti. Piske n ap viv nan peyi Brezil, donk jodi a nou pral fè yon ti pale reyalite vi Ayisyen nan peyi Brezil. Nan Ayisyen sa yo w ap pale a ki soti pou yon rezon oubyen yon lòt ann Ayiti, ki antre nan yon pakèt peyi tankou an Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Meksik, Nikaragwa, Etazini, eksetera. Donk nou pral pale de Brezil. Lè Ayisyen sa yo rive Brezil, nou pral touche kèk pwen, kòman ou wè kondisyon vi a, kòman sa ye? E ke, yon bagay mwen kapab di, tankou, lè manman w pa la, lè papa w pa la, se p ap menm bagay. Solèy la ki se papa nou, l ap manke nou kanmenm. Ok. Tè a ki se manman nou, l ape manke nou. Ok. Dayè, nou soti nan yon klima twopikal e nou pral antre nan yon lòt klima ki diferan de nou menm. Sela ve di ke klima a e deja son... Son eleman ou pral afwonte. Son eleman. Ok. Mentnan tèt ou te abitye a ti chalè, ti solèy ou. Mentnan, sètèn fwa w ap gade solèy la epi pandan se tan ou frèt. E ke se yon moun ki anvi vin Brezil, fò l kòmanse pral adapte l avèk klima, fò l kòmanse aksepte pou l adapte l avèk li. Egzakteman. E sitou, kote n ap rive, kote nou konnen dlo konn fè glas a 0 degre, men tandiske nou konn jwenn de klima mwens 1, mwens 3. Ou ka eseye konprann yon moun ki soti nan cho k vin nan frèt sa a, e ke se p ap bagay ki fasil. E dezyèm pwen ankò, nou vin jwenn yon langaj pòtigè ki yon ti jan, nou pa t konn tande l vrèman, e ke se yon premye difikilte, se yon dezyèm difikilte ankò ki pral prezante, oubyen n ka di se premye difikilte a menm, anvan n jwenn klima e lang lan ki pral vin parèt nan prezans nou. Se lang lan. Donk la ou deja touche de bèl pwen, e se de pwen kle. Donk kesyon klima a, e lè nou rive isi, donk se yon bagay ki ban nou gwo pwoblèm. E akote de klima a, nou vin jwenn lang lan tou ki se yon towo gwonde, donk ki ban nou gwo difikilte pou nou konvèse, pou nou negosye lè nou al travay, pou nou negosye lè nou gon afè n ap fè. Donk sa konn pral ban nou pwoblèm tou lè nou prale lopital. Pafwa konn bezwen al achte yon bagay, lè w rive ou ta mande bagay la piske ou pa ka konvèse, donk ou pa ka, e sa konn fè nou viktim tou avèk de zanmi brezilyen, de zanmi petèt etranje nan kesyon ke nou pa pale lang nan, lè sa nou trete yo de rasis, men se pafwa yo pa tande nou. Ann imajine ke nou rive nan yon pòs oubyen nan yon andwa, donk w ap pale ke moun nan pa tande w. Ou finalman l p ap ka reponn ou paske l pa tande w. Men nou menm nou di se rasis, men nou pa teni kont se pale nou pa pale ke se lang lan ki se yon blokaj. Sa nou dezire yo, sa n anvi fè pase yo, nou gen dwa pa kapab jwenn mo jis la ki pou pèmèt ke nou transmèt mesaj ke nou vle fè pase. E depi w pa ka pale, w pa ka konvenk. A wi. Fò w ka pale pou w ka konvenk. Sa pral toujou fè ke nou toujou rete anba, ke nou pa avanse. Mentnan nou pral touche kesyon travay, piske nou ap touche pwen yo la aktyèlman la, ann touche kesyon travay la. Donk, piske konnen lè nou sot ann Ayiti, anpil nan nou, se te lekòl, se te nan fòmasyon, se te seminè, se preske pa travay. Donk, lè nou pral rive isi, ke nou pral jwenn yon orè de travay, ou di mwens yon stil de travay. Donk, kisa w panse de sa? Bon, e ke nou p ap eseye globalize bagay yo nèt nan tout Brezil, paske Brezil gen yon pakèt eta ladan li. E an menm tan tou, e ke chak vil yo, oubyen chak eta yo, yo gen yon mòd de fonksyonman. Men nou menm la, nou nan eta Santa Catarina, nan yon komin ki rele Chanchele, e ke nou kapab di ke se yon vil dakèy li ye, e ke ki se yon ti vil ki trè pezib, e ke nou jwenn opòtinite pou nou e fonksyone, jwenn travay, e menm lè nou pa jwenn travay la nan espas la, men tèlman trè byen plase, nou jwenn travay nan anviwon an. Sa ede nou a reponn avèk yon ansanm de bezwen. E ke Brezil tou li pèmèt ke nou kapab voye yon gwo kout chapo pou peyi Brezil, piske pou fè papye, paske pou travay w ap bezwen papye, e ke li fasilite w tach la. Malgre mwen konesans ke ou gen nan langaj la, li pèmèt ke nou kapab regilarize nou, pèmèt ke nou kapab gen papye nou depi nou gen volonte a. Ou konprann? Mentnan, orè travay la, sètèn fwa li yon ti jan anbetan. E sa pral vin koz tou ke ou pa kapab vrèman ede yon konfrè. Paske orè yo varye, e gen moun ki pral, sitou pou moun ki pral fè de 6 a 6, oubyen sètèn fwa ou konn menm rive lakay yo a 7 è. M ka gen yon moun ki nan menm kay avèk mwen, m pa ka wè l fasil, e m ka gen yon moun tou m anvi ede, e pa volonte a m pa genyen, men tan pa pèmèt ke mwen rann sèvis sa. E nan travay Brezil tou sa, e ke depi prezans ou pa make, fò vini avèk yon papye de jistifikasyon. Tout sa, e se pral kreye de difikilte pou n fè ant èd avèk lòt yo. Ok. E donk ou ap byen pale, mwen dakò. Sa vle di pou kèk moun ki an Ayiti, e ki tande pale de 6 pou 6 nan kesyon travay, n ap touche kèk ti orè ke nou konnen ki petèt anpil moun ladan ki nan zòn sa ap travay. Pa egzanp, nou konnen gen de moun ki travay 2 zè di maten pou anviwon midi rive 1 è apre midi. Ki petèt an Ayiti ke nou pa t genyen yon orè de travay konsa. Kote nan nwit an Ayiti, se swa ou nan plezi, se swa ou nan bal, se swa ou nan ba, se swa ou nan gala. Donk kote ou pral rive nan yon peyi kote 2 zè di maten an, donk se lè kote w ap leve, kote ou pral travay. Ke nou pa t abitye avèk sa. Non, m p ap di nou pa t abitye avèk sa. Anpil nan nou pa t abitye avèk sa. Paske mwen fè yon pil tan Pòtoprens. E ke petèt mache fòmèl la, li pa antre nan klima sa. Men nan mache enfòmèl la, pa egzanp, si w desann Channmas, minwi, 1 è, 2 zè, 3 zè di maten, tout moun ap regle aktivite yo, aktivite komèsyal yo. Èske w avèk mwen? Men sèlman, sa ki garanti bò isi a, se ke genyen sekirite a. Nou jwenn sekirite a, nenpòt lè ke n ap sòti a, nou pa gen okenn pè lakay nou. Èske w avèk mwen? E ke nou al ranpli tach nou. Epi nou pran ti lajounen an fè kèk ti somèy. Men genyen tou an Ayiti, moun ki fè sekirite yo, tou sa, e ke yo fè 6 pou 6 nan nwit lan tou. Nan nwit lan. Men orè a se sa, se 8 è de tan. Men se yon 8 è de tan plen. Se tankou yon ze ki pa gen okenn timid. Se yon 8 è de tan plen. Mentnan, anndan 8 è de tan sa, ou ka jwenn yon 2 è de tan poz, d'une façon pou ka rilakse w enpe. Egzakteman, jan n ap pale a, se konsa, n ap pale, n ap touche yon pwen nan kesyon orè de travay nan peyi Brezil ki petèt anpil nan nou, jan Maestro David sot di a, pa t petèt nan kondisyon de vi sa an Ayiti, donk ki vin pantan sou orè sa ki bay anpil pwoblèm anvan pou nou rive adapte nou avèk orè travay. Nou pale de 2 zè di maten petèt pou 1 è aprè midi, e gen yon lòt lè tou petèt 2 zè aprè midi petèt pou minwi, e nan menm nan nwit lan w ap pale a tou gen yon kesyon de 12 èdtan, kote moun nan kòmanse a 6 zè aprè midi, sa yo rele 18 è a. Kòmanse a 6 zè. Nan nwit lan yo jwenn plis chans, yo gen dwa pa ba yo, yo pa pran tout 2 zèdtan poz la, yo ka pran yon 30 oubyen yon inèdtan petèt ki pral vin rann dire pou yo fè nan travay la pi piti ke kantite nou menm ki travay lajounen. Non, non sa m ap pale w de 12 èdtan. 12 èdtan yo gen inèdtan poz. Sa, non, nan 12 èdtan yo gen 2 zè de tan poz. Non, pa egzanp, mwen menm m travay 12 è. M travay 12 è, men an total m fè 13 è ap travay. Èske w konprann? M fè 13 è ap travay, mwen gen inèdtan poz. Men sof ke moun sa yo a chak fwa yo fè 12 èdtan ap travay, yo gen 36 èdtan poz. Pa egzanp, mwen menm, lè m sot fè, lè m sot travay, lè m sot travay, m fè 12 èdtan ap travay, mwen gen 36 èdtan repoze. M pa retounen travay. E pa semèn tou, m travay sèlman 3 jou. Èske w konprann? M travay 3 jou, e pou mwa, m fè anviwon 14 jou ap travay konsa. Ah, ok, si w fin travay 3 jou, se ke yo eseye konble, pa egzanp, yo gen yon kantite è de tan pou yo fè, m kwè ke se yon 8 è de tan pa jou. Mentnan, m panse se konble, yo pral konble lòt 2 jou ki vid yo, ki pral vin fè ou travay tout tan sa tou. Non, se yon lòt lwa ki antre nan travay Brezil la. Ok. Apa de 8 èdtan ki se lè komèsyal la w ap pale a, moun ki travay 12 pa 36 la, li menm li gen yon lòt lwa ki pou li li menm. Ok. Èske w konprann? Moun sa yo, yo menm yo travay sèlman 180 è pou mwa a. Ok. Pandansetan, moun ki travay nòmal la travay nenpòt 200 konbyen? 222. 220, m kwè. 220 zè. 220. Moun ki travay nòmal la travay 220 zè. E moun ki travay 12 pa 36 la travay 180. Alò, lòt ti rès yo, y ap ba w yon ti ogmantasyon pou li. Egzakteman. E nan nwit la tou gen lòt ti avantaj tou moun ki travay konsa, gen yon ti adisyon, jan w sot di a, ke yo bay moun ki fè tout tan sa ap travay la, ki vin fè yon moun ki fè yon sakrifis konsa, li gen yon ti benefis anplis. Donk, n ap ta pale de kèk kondisyon vi ayisyen nan peyi Brezil. Petèt gen anpil moun k ap gade videyo a, petèt ki an Ayiti, ki petèt de gwo bagay an Ayiti, de direktè, de senatè, depite, eksetera. Men petèt ki gen dwa pa konnen sa. Sa n ap fè a la, se yon dokiman l ap ye. Pou mwen menm, se sa, paske anpil moun pral konnen kòman Ayisyen yo viv nan kesyon, nan peyi Brezil. Mentnan nou pral pale kounye la, kesyon vi sou tèren an menm. Nou konstate ke an Ayiti, Ayisyen fè anpil depans pou abiye, pou mete rad, oubyen sa n te ka rele frechè. Men, lè nou konstate nan peyi Brezil, nou p ap jeneralize l, jan w sot di a, donk nou wè ke Ayisyen yo pa twò, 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 twò fè twòp sakrifis pou kesyon rad. Èske ou menm ou deja wè kisa petèt ki koz Ayisyen yo pa fè de gwo sakrifis pou kesyon vètman? E ke Brezil gon bagay lakay li. Mwen di se yon bon ti peyi. E ke li ap pèmèt tou, li kreye yon mwayen pou pèmèt ke ou kapab viv byen ladan li. E li gen tout yon ansanm de estrikti ki la, ki pral pèmèt ke ou santi w ap byen viv. Men lajan Brezil la, li pral yon eleman ki pral bay yon kaskèt chinwa. Ok. Se ke li gen valè l nan peyi a, men lè w pral fè transfè, ou santi lajan vin pran kou. Li pran kou. E yon sitwayen Brezil, li gen yon ansanm de responsabilite anvè tèt li, sa nou pral rele bil, e ke kay se yon kaskèt chinwa li ye. Brezil se yon peyi ki an vwa de devlopman e ke anpil lòt peyi vini debake ladan l, e estrikti a, m kapab di petèt li pa t ko fèt pou sa. Mentnan, pou w jwenn yon kay pou w viv, se tankou w peye l tankou avèk kòb yon tèt nèg. Mentnan, peye kay la sèlman gentan pran anviwon de 50 pousan nan kantite ke ou antre. Ok. E ladan l ou gen pou peye dlo. E se chak mwa diferan de Ayiti. Chak mwa ou gen pou peye kay sa. Chak mwa, chak mwa. Ou gen pou peye dlo, ou gen pou peye kouran, ou gen pou peye entènèt. E sètèn fwa ou gen wifi lakay ou, ou oblije gen yon abònman entènèt sou telefòn ou. Epi lè w pral fè tout kalkil sa yo, kantite kòb ou rete a, e si ou ta gen entansyon voye yon ti lajan an Ayiti, frè m ou ka pòv pandan 2 semèn. Mentnan kounye a ou vin pa gen ase, ou vin pa gen ase de mwayen pou ki reponn ou avèk yon seri de bezwen, e vin jwenn ou tèlman fatige lè w sot la, Lè w sot nan travay la, premye bagay ou fè se kouche epi panse a demen an. Lè sa frechè a li menm li vin pa primòdyal pou ou. Epi vin jwenn e kòmsi lwazi a, ou peye l nan peyi etranje. Ok. Kòman w esplike sa? Ban m yon limyè sou sa. Ok. Pa egzanp, si m ap travay anviwon 50 reais, ki se monnen lokal Brezil, nan yon jounen, m al pran yon ti lwazi, m ap depanse 250 reais, 300 reais. Sa gen tan si n pral evalye an jou de travay, ki kantite tan ou pral mete disponib pou reyalize kòb sa. E sesi se pa ou gen paran, ou gen fanmi, ou genyen ou gen yon ansanm de responsabilite anvè tèt ou, anvè lòt yo ki nan peyi ou, ki gen espwa sou ou. Ok. Ou gen dwa wè yo pa anmède ou, men nan ka ou gen yon pwoblèm ki rive, ou santi ou gen pa de responsabilite ou, malgre w ap travay pou yon fèb mwayen nan peyi etranje a, pou kapab ede yo a reponn bezwen yo. Ok. La kounye a la, si w lage ou nan fè chèlbè, e ke sètèn fwa ou ka parèt tankou timoun piti. Egzakteman, donk ou touche yon gwo pwen nan kesyon sa. Men, mwen menm ka ajoute sou sa w di a, m pa p retire anyen ditou, e menm soulinye anyen, sof ke m ka fè yon ti ajoute pou m di tou, èske kesyon pa gen pwogram tipikman ayisyen isi a pa youn nan koz ki fè ke nou pa twò twò fè egzijans pou kesyon frechè a? Bon, paske w konnen, Ayisyen fè polemik. Kòmsi yo gon polemik antre yo menm. Donk si nou konnen gen tèl ti pwogram ki pral fèt la, m konnen entèl ap vini, l ap byen fre. Donk mwen menm ki prale la konnen entèl ap la, pa egzanp, mwen menm mwen se Maestro Leroy, pa egzanp, si entèl konnen, a, prezantatè Maestro Leroy ap la nan pwogram nan, e li pral filme, bagay la pral sou entènèt, èske sa a pa youn nan bagay ki fè Ayisyen yo tou pa chwazi abiye, piske pa gen pwogram tipikman ayisyen, donk yo menm pou y ale. Paske yo gentan konnen pa gen moun k ap vin filme yo mete sou entènèt, paske ti sa yo fè a se TikTok, avèk poze yo sou yon kanape, epi yo ba w, sa lage. Èske sa pa yon koz? E pandan w vin sou sijè sa, genlè m p ap reponn kesyon sa non. Ok. Donk ou gen dwa pa reponn. Ou fè m fè apèl a yon lòt bagay. Yon bagay ke mwen te viv nan peryòd, mwen kwè se te bay fanmi imigran yo, je kwa. Kote ke yo, meri a te òganize yon pwogram pou te kapab, pou te kapab resevwa chak imigran venezyelyen, ayisyen, e bon, isi a nan Santa Catalina, diferan de lòt zòn, ou kapab jwenn anpil chinwa, ou jwenn afriken, tou sa, men ou jwenn plis venezyelyen avèk ayisyen anndan ti bout tè e Chanchele. E ke mwen te twouve pwogram nan pa t ase rich. Koz? Nou antank Ayisyen, nou gen yon pakèt bagay ke nou ka vann. Nou se de jan trè talantye. Nou gen yon pakèt potansyalite. Men nou konsantre n sèlman nan bezwen primè yo, pou n satisfè bezwen primè yo sèlman. San pou otan ke nou pa chèche valorize lòt bagay ki lakay nou. E m panse sa ta mande fò n ta ka reyini nou, regwoupe nou. E vin jwenn nou genyen, pami tout bezwen primè, manje, gen fè pitit ladan l tou. Nou gen pitit nou yo ki pèdi, ki sanse pèdi kilti nou, paske Brezil gentan anbrase yo depi nan krèch, je kwa, e ke yo kòmanse abitye yo avèk kilti peyi a. E pa la swit, yo pral evolye anndan sistèm nan. E jan y ap prezante Ayiti a, e kòmsi m gen lenpresyon ke paran yo pè pale pitit yo de Ayiti. E tandiske Ayiti gon pakèt richès. W ap touche yon gwo pwen la, ret kote w ye a wi. W ap touche yon gwo pwen la. Mwen konstate, menm timoun k ap grandi isi yo, e kòmsi paran timoun nan pa pale pòtigè, men li menm l ap fòse timoun nan pou l pale pòtigè. E si pa malè ou ta jwenn timoun sa w gen malè pale kreyòl avè l, e kòmsi ou frennen paran. Sa vle di ou pa dwe pale kreyòl avèk timoun nan, ou dwe pale pòtigè ansanm avèk timoun nan. Sa vle di se kòmsi timoun sa k ap grandi isi a, pale l de Ayiti, se tankou wont. Ebyen, se la mwen remèsye kouraj e fòs chanèl Enfòme pou Fòme. Mentnan, si m pa konn kote m soti, m p ap janm ka konn ki kote m ap rive. Egzakteman. Nan tout peyi, gen moman feblès li, gen moman fòs li. Egzakteman. E m ta renmen chak grenn Ayisyen raple yo kote ke yo soti. Egzat. Ki fòs ki pral pèmèt ke yo vin sou tè a? Nou se pasaje sou tè. E an menm tan tou nou se pasaje nan Brezil. Fò n ka panse a tounen lakay, valorize lakay. Pandan n ap fè yon preparasyon. Lè n fin ale, timoun sa yo n ap pèdi yo sou zile a. Paran nou yo p ap konekte avèk yo. Kilti nou ap mouri anndan li. E nou chak sou tè nou gen yon misyon. Egzakteman. E si paran nou fèt sou zile a te gen yon rezon. E si n vin fèt sou bout tè sa tou, gen yon rezon e solisyon peyi nou ka sot lakay pitit an nou. Gon grenn bagay ou di la, m ap retounen pale sou li ankò, ke m mete yon aksan sou li. M pa konnen eske nan sans m pran l la, eske se konsa w te vle di l. Se timoun sa yo ki fèt deyò a, paske mwen di sa, plis pase 10 ane ke Ayisyen ap fofile, pase tout kote pou antre nan peyi etranje. E lè yo rive, yo fè timoun, se la yo fè timoun nou, e yo pa retounen avèk timoun yo. Ou di, si nou pa moutre timoun yo kilti nou, nou pa fè yo konnen kilti nou, ti kal pa ti kal n ap vin pèdi kilti nou. N ap pèdi l. Y ap pèdi kilti a. Yo p ap ayisyen. Egzakteman. La w ap touche yon pakèt bèl pwen la. Men la, li mande pou nou fè yon efò. Nou pa gen tan, se vre. E gen valè tout timoun nan gen lakay li tou, li p ap kapab reveye li. Paske estrikti isi a, li mete ke li diferan de pa nou. Paran an Ayiti, l ap rete san manje. Men pou l bay enstriksyon a pitit li. Pou l fè pitit li vini yon lòt moun demen. Men anpil paran, m pa di tout paran nan Brezil. Depi timoun nan rive nan laj pou li travay, se antre nan sistèm nan e ke pou li kapab travay tou. Ok. Men gen pwen fò l gen pwen fèb li tou. Egzakteman. Sa ap ede timoun nan gen ekonomi, li kapab vole avèk pwòp zèl li, menm jan yon ti zwazo anlè a, e paran ti zwazo a, pou l ka vole, li lage l anlè lib la, epi pa la swit, li pral vin jwenn fòs, li ka kouri menm pase paran l yo. Wi. Men, sa pa vle di pou nou oubliye ki kote ke nou soti. E pou yo pa bliye li, fò n ka òganize nou, regwoupe nou, e gen yon bagay nou pèdi. O nivo endividyèl, anpil Ayisyen fè efò. Anpil Ayisyen fè efò. Men èske lè nou regwoupe, èske kominote ayisyèn nan, yo regwoupe yo pou fè yon bagay pou kite pou lòt yo ki dèyè a? Ok. La, m panse ke li yon ti jan absan. E nou ta sipoze reyini nou, swa an òganizasyon ou an koperativ, e ke yon fason pou nou ka pote yon eleman an plis, yon valè ajoute anndan peyi Brezil. E lè nou fè sa, sa ap ede nou tou a ya wè nou nan yon lòt je. Yo p ap wè nou nan menm je ke se anplwaye nou ye, men fò rive nan yon moman nou kapab kreye, nou ka vann kilti nou an tou. Gen Brezilyen ki di yo renmen manje ayisyen. Manje ayisyen, wi, wi. Men nou de twa te kapab met tèt nou ansanm, nou fè yon ti restoran ki vann kwizin ayisyen an. Egzakteman. E nou te kapab fè de twoup, de gwoup kote n ap valorize valè yo, fè sa ki ka chante. Sètèn fwa m ka chante. Men piske pa gen yon espas pou m fè dekouvri talan chante a lakay mwen, m pa konnen, m fèt avè l, misyon m vin rate, m pral oblije retounen pou m vin ranpli misyon m. E sa ka rive m konn danse, men pa gen yon espas. Ou wè pandan w vin nan rad la, m di ban m retire kò m nan rad la. Mentnan, rad la, nou pral mete l an valè pa la swit. Se ke nou pale de dans, nou pale de chante. E ke gen lòt mouvman tou, gen lòt mouvman ki atribiye a timoun yo ka konn jwe foutbòl, men fò n gen yon espas ki pou pèmèt ke yo kapab valorize yo bokou plis. E sa mande fò, e m kwè isi a gen yon asosyasyon, e kòmsi pou mwen menm asosyasyon sa mouri. E nan bagay familyal nou te pale dènyèman, e m panse asosyasyon sa tou, li ta sipoze pote kilti nou an bay kominote brezilyèn nan. Ok. Donk ou touche yon pakèt bann bèl pwen. E si pou n ta pran touche pwen reyalite vi ayisyen nan peyi Brezil, videyo sa te ka ekstrèmeman long. Anvan menm nou koupe premye pati videyo sa pou n ta choute yon dezyèm nimewo, Kisa w panse de Ayisyen ki son motè nan konpa isi, men ki pa preske parèt, e kòmsi m ta di, vizib, kòmsi m ta di nan byen, eksetera nan peyi Brezil? Pa egzanp, nan travay, kòmsi tout konpayi ap pale de Ayisyen ki son fòs, ki son motè nan kesyon travay, nan pwodiksyon. Men, lè w ap pase, w pa preske wè Ayisyen pou di kay sa, kay sa son kay Ayisyen, èske w konprann? Tè sa son tè Ayisyen, biznis sa son biznis Ayisyen, restoran sa son restoran. Kisa w panse ki koz sa rive la? Bon, jan mwen sot repete talè a, gen kèk grenn Ayisyen ki genyen kèk ti byen, genyen kèk ti komès, genyen kèk ti kay tou nan Brezil. M p ap jeneralize ka. Men, jan n sot pale a, nou efòse travay, men lajan li sanse rete lakay Brezil, nan men Brezilyen yo. Piske se ladan l nou peye kay, se ladan l nou manje, nou pa gen yon pòt valè pou nou vrèman ekonomize. E si nou ape panse avèk paran nou yo ki an Ayiti, e ke se kòmsi nou, chak mwa nou rekòmanse. E sa ka rive, lè yon mwa fini, se tann n ap tann pou lòt pewòl la vini, pou n ka gen yon ti lajan nan pòch. Egzakteman, medam, mesye, nou sou Enfòme pou Fòme. Se yon gran plezi pou m te genyen w. Donk, si w rive jiskaprezan, se ke w te renmen videyo. M ap mande w grenn sèvis, pa bliye abòne avèk chanèl la. Sou plato a, nou te genyen Maestro David, yon jèn gason k ap viv nan peyi Brezil, donk ki chaje potansyèl, donk ki konn chante, ki konn danse. Byento n ap vini avèk lòt nimewo kote Maestro David ap chante. E m espere ke videyo sa ap enterese w. Pataje l sou Facebook, pataje l sou WhatsApp, pataje l bay zanmi w, donk konsa pou chanèl la kapab grandi. Donk n ap pase w pou petèt salye kèk zanmi w e plase yon dènye mo. Alò, ankò yon fwa, se yon plezi pou m te avèk nou sou chanèl la. E ke m remèsye chak grenn moun ki ap gade emisyon an. E ke m gen yon gwo kout chapo m ap voye ba de twa grenn Ayisyen ki ap fè woubè nan Brezil, k ap antre bèl ti lajan, nèg k ap fè pen. E m ta swete ke pou n ta regwoupe nou an kominote pou n fè plis pen pou n al vann yo nan makèt yo, ti pen sa yo trè trè bon. E ke m p ap site okenn non pou pa fè jalouzi, men e ke gen yon pakèt Ayisyen ki plen talan, ki ap fè anpil efò nan ti bout peyi Brezil. E m salye Ayiti. N ap salye Maestro Tizo ki t ap filme videyo sa a. N ap salye Maestro Robert tou ki toujou akonpanye nou. N ap salye Maestro Ladimi. N ap salye Brunel Vilcera. E n ap salye Christina. E n ap salye tout moun. N ap salye ou menm ki te sou plato a, Maestro David Salomon, ki te chwazi vin kolabore ansanm avè nou. N ap salye Bernadette Volcy ki toujou la bò kote nou k ap gade lè bagay yo bon, lè bagay yo pa bon. E n ap salye tout nèg Blumenau, n ap salye tout nèg Chapeco. A la pwochèn pou yon lòt pi bon e pi bèl videyo. Tchaw tchaw.